Jodi a nou pote pou ou menm, alò, twazyèm chapit nan fòmasyon sou sa ke nou rele lekòl dominikal. Alò, mwen konnen ou menm ou t ap soufri lontan, gen moun ki t ap rele mwen pou di sa k pase pastè, apa ou kanpe, donk fòmasyon an, pou kanpe sijè a. Donk nou pa t kanpe, men w konnen kèlkeswa sa n ap fè, fòk nou pran yon ti tan pou nou fè yon preparasyon ki byen pwòp pou n pote pou zanmi nou yo, pa vre? Donk nou pa ka ba ou nenpòt bagay, donk nou te oblije ap fè de preparasyon pou n te ka pote yon bagay ki bon pou ou menm. Donk nou pral pale w jodi a sou wòl sirentandan, paske nan premye chapit la nou te gentan wè deja lansèyman, e dezyèm chapit la nou te wè oto-evalyasyon dè pwofesè. Ebyen, jodi a nan fòmasyon sur l'enseignement école dominicale, nou ap pote pou ou menm twazyèm chapit la ki baze, ki pale sou wòl, le rôle d'un surintendant. Ki wòl sirentandan? Se sa ke nou pral dechifre pou ou menm. Ke Bondye kouvri limanite. Alò, kounye a nou salye w kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa peyi, kèlkeswa andwa e kèlkeswa relijyon ou, Nou di w ke pè Bondye kouvri ou. Wòl sirentandan, nou pwale trè rapid. Nou di ke pou sirentandan, li menm wòl li se akonpli, akonpli. Sa vle di akonpli avèk wòl li a. Li nan domèn li, domèn lekòl dominikal la. Sa vle di ke li dwe akonpli avèk tout règleman domèn ki nan domèn lekòl dominikal la. Donk, E pou l fè sa yo, premye sa l dwe genyen lakay li se lamou. E dezyèmman, li dwe genyen yon objektif de pwogresyon. Ok, ann di lamou, se de grenn opsyon sa yo ke l dwe gen lakay li. Lamou, lamou pou sa l ap fè a. Lanmou pou travay ki nan men l lan. Ancheri travay ki nan men l lan. Premyèman, kè li dwe mache. Kè l, wi, kè l, kè l dwe ancheri travay ke l ap fè. Ou pa ka fè, si ou pa renmen yon travay w ap bat pou egzèse li, li p ap janm sòti byen. Sirentandan, premye opsyon ki dwe lakay li, se gen lanmou pou depatman sa ke l responsab anndan legliz la. E dezyèmman an, li dwe gen yon objektif de pwogresyon ou de lòganizasyon. Nèspa vrè? Donk, si toutfwa gen yon objektif de pwogresyon, ebyen travay sa p ap janm desann, men l ap toujou moute an rezon paske li gen sa pou yo rele la anndan li òganizasyon, sa di kòman pou l òganize. Toujou ap panse kòman pou li atake sèvo oubyen konvenk etidyan ki anfas li yo. Se wòl li, wòl li se kòman pou l kapab jwenn lakonesans, pou l kapab jwenn donk sèvo etidyan ki ap swiv, ki ap swiv e monitè ke l ap prepare pou mete anfas yo a. Se wòl li. Se chèche konesans k ap sikile a pou ancheri lòt moun yo. Se wòl sirentandan. Donk, ebyen, aprè de opsyon sa yo, kisa l pral jwenn kòm rezilta? E donk, rezilta sa l ap vin afime oubyen grandi lafwa fanmiy ou etidyan sa yo. Sa vle di, gwoup fanmiy sa yo ki anfas li a oubyen etidyan sa yo ki anfas li a. Donk, si l fè de bagay sa yo, ebyen, rezilta de bagay sa yo, li est égal à la foi. Sa vle di ke w ap wè lafwa moun sa yo, y ap grandi. Olye pou yo desann, men y ap grandi. Paske kèlkeswa moun ki chita dan lapawòl, ebyen, lapawòl pa fè lòt bagay anndan w, se grandi l grandi lafwa w. Donk, wòl sirentandan, ankò nou kapab di ke li gen 3 lòt grenn bagay ki chita anndan l. E ki vrèman enpòtan, ou pa kapab fè l san li. Premyèman, se elve lansèyman e laprantisaj. Elve lansèyman e laprantisaj. Dezyèmman, recherche la révélation pour savoir de quelle façon vous pouvez être une bénédiction et servir. Ou pa kapab yon ansèy, ou pa kapab yon sirentandan pou pa yon benediksyon anvè sosyete ki devan w lan, anvè etidyan, anvè elèv ki devan w lan. Fòk yo santi yo beni de ou. Paske ou, se ou menm ki la pou sèvi yo. Twazyèmman, aimez les personnes qui vous sont confiées. Wi, antanke sirentandan, moun ki konfye w lavwa yo a, fòk ou renmen yo. E yo menm tou, fòk yo renmen ou tou. Se 3 grenn bagay sa nou pral dechifre pou ou menm la, epi pou n kapab kite w. 1, Élever l'enseignement et l'apprentissage. Pa kòman, pa kòman, nan ki fason. Se toujou bat pou se yon imitateur de Jésus-Christ, mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur. Etanke prezidan lekòl dominikal la ou sirentandan selon non yo ba ou, chak legliz bay moun nan yon non diferan, ou chak relijyon bay moun nan yon non diferan. Alò, se pa sa ki enterese nou. Sa ki enterese nou, se moun ki vini aprè pastè a, oubyen n kapab di doktè a, ki ap swanye legliz la atravè le tèks. Hein, atravè le tèks. Donk moun sa li gen yon gran valè, yon gran, gran, gran valè aprè pastè a, nanm moun sa yo repoze sou do, mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur. Mentenan, si nanm yo repoze sou do ou, ebyen, ou dwe toujou yon imitateur de Jésus-Christ. Sa vle di, enseigner la façon dont, la façon de Jésus. Se Labib ki manyèl ou, se pa lòt, ou pa gen lòt dokiman, ou pa gen lòt manyèl ou pral itilize. Menm si ou te ka di, bon, ok, m ap fè de rechèch, selon rechèch, e m ka sòti la pou m fè lòt bò. Men pa bliye, liv ki ofisyèl pou ou a, dokiman oubyen manyèl ofisyèl ou a, pou ou sèvi, pou ou kapab grandi lafwa e fanmi sa yo ki chita k ap tande ou, etidyan sa yo ki anfas ou a, ou legliz la. Donk li pa lòt bagay, li pa tout, se Labib, Labib, la parole de Dieu. Sètadi, si toutfwa w gen Labib nan men w, ebyen, ou dwe yon imitatè. Ansenye la fason don Jezi te konn fè l. Se dwòl ou, se travay ou, se devwa w, e se yon obligasyon pou tout moun ki anfas ou yo kapab wè nan ou menm Jezi anndan w. Se li vrèman w ap andoktrine yo, se li ou ke w ap dekòtike. Donk, lòske ou nan sal la, ou di mwens moun ke ou fòme yo, monitè ou fòme yo, dayè monitè yo yo menm, yo dwe sanble avèk ou. Paske pa janm, pa bliye non, hein, pa bliye Timote te sanble avèk Pòl. E Pyè te sanble avèk Jezi. Ebyen, disip pa w yo dwe sanble avè w tou. Monitè yo dwe sanble avè w. Yo dwe pale menm jan avè w. Yo dwe panse menm jan avè w. Konesans y ap fè sikile yo, se konesans ki soti anndan w. Donk, sa di ke, lè sa, lafwa moun sa yo, yo kapab grandi an Jezikri. Dezyèm bagay, se toujou òganize ti rankont, toujou òganize ti rankont, mes frères et sœurs, tanzantan avèk monitè yo. Pa di ke bon, je suis le surintendant, donc je suis le président. Non, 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 mais c'est pas le nom qui parle ici. Sa ki pale a, se konesans ke w ap bay legliz la, w ap fè sikile nan legliz la, w ap envesti, sa di ou dwe envesti tan ou anndan travay la. Se pa tou senpleman ou pote yon non epi tout moun legliz la konnen, bon, se entèl ki le prezidan, se entèl ki sirentandan, e tout moun wè ke ou gen yon gwo non. Non, men non, hein? On a souvent de dire ke m konn tande paran m ap di, e gwo non pafwa konn touye ti chyen wi, pa vre? Hein? Lòske non an twò fò pou ti chyen an, li enpeche li fè dan, li pa kapab grandi. Alò, se jis pou m kab di w ke mes frères et sœurs et amis, se pa non an pou pote, se pa non an ki enpòtan. Men sa ki enpòtan, se bat pou konesans ou an kapab travèse tout legliz la, kapab travèse tout monitè yo, kapab travèse. Dayè, konesans pa w la, li dwe toujou elve ke lè monitè. M kap konprann, gen kèk tèks ou kap eseye dechifre, Epi lè w chita ansanm avèk moniteur nan kèk ti rankont, nan kèk ti reyinyon de tanzantan, gen bagay ki ka fè w ti parèt nwa wi, paske nou pa bliye se imen nou ye, se lòm nou ye. Yon moniteur kapab pote yon limyè a ou menm, kapab pote yon konsèy, nou dechifre ansanm, nou wè l ansanm, epi nou jayi dè zide. Men, pa bliye, tout sa ki pi wo pou monitè yo, se nan ou, se ou menm ki pou devwale sekrè sa a. Sètadi, si te pou ou menm ki pou devwale sekrè sa a, ebyen, sa enpòtan pou w toujou ap swiv de seminè, en, e kèk ti konferans. Sa yo enpòtan pou ou menm. E pandan yo enpòtan pou ou menm, li enpòtan tou pou toujou ap fè monitè sa yo, e lè w sot nan seminè sa yo, òganize ti seminè tou nan legliz la pou monitè yo. Òganize de moman de konferans pou monitè yo. Menm si pafwa ou pa fè l pa ou menm, ou ka chwazi yon lòt ami de konfyans ou yon lòt kòlèg, en, e donk pou vin pote yon bagay pou monitè sa yo. Menm si w te fè l yon sèl fwa pa mwa, menm si w te fè l yon sèl fwa pandan 3 mwa, la w ap ede travay la avanse paske konesans lan p ap soti lòt kote. Menm si w te pran lòt moun deyò, men se ou menm ki pèmèt ke konesans lan rantre nan yo menm. E pandan l ap rantre nan yo menm, ou menm pa w la ap ogmante. Sètadi toujou òganize ti rankont. Tanzantan, pa janm bliye fè monitè yo toujou ap fè resiklaj. Hein? Yo, ou dwe resikle konesans yo, sèvo yo. Fò w atake sèvo a di pou kapab jwenn, pou yo kapab jwenn resous lòske yo anfas etidyan yo, lòske yo anfas klas la, lòske yo anfas elèv yo. Paske gen elèv ki briye wi mes frères et sœurs. Gen elèv ki konn briye, pa vre? Donk, fè yo sanble avèk ou lè yo ap ansenye. Fè monitè yo sanble avèk ou lè yo ap ansenye. Paske, etanke sirentandan, konesans ou, doktrin legliz la, li pa rezève sou do lòt moun. Se sou do w. Ou jwe yon wòl enpòtan anpil pou tout legliz la. Wi, enpòtan anpil pou tout legliz. N ap kontinye pou n di w ke rechercher la révélation de Dieu. Se a dezyèm pwen n ap di w ki se rechercher la volonté, la révélation de Dieu. Pou ki rezon? Pour savoir de quelle façon vous pouvez être une bénédiction et servir. Sètadi ke san la révélation de Dieu, pa gen sirentandan. Sa l klè. Biblikman palan l klè. Li klè. Si ou se yon sirentandan san revelasyon, pa gen sirentandan. Pa sèlman ede monitè yo, elèv yo, ou aprann konesans biblik la, men gen yon moman fòk ou planifye aprann konesans, aprann rankontre, fè de rankont de priyè, fòk ou planifye, ou di mwen te pase de moman de priyè avèk monitè yo. Non sèlman ou ka pase moman de priyè ou menm sèl lakay ou, moman de jèn, nan legliz la, si gen montay ou pran montay, w ap chèche, w ap chèche revelasyon Bondye. E pandan se tan tou, li enpòtan pou envite, oubyen envite a monitè yo, pou yo pase de moman dan lapriyè, pafwa nan rankont ou yo, si ou gen, si pa egzanp, le mwa, ou gen yon jou ke ou met apa, ebyen, gen de pafwa fò w pran grenn jou sa tou, pou w pase de moman de lapriyè ou menm avèk monitè yo. Lè sa w ap gen yon klas ki beni, w ap gen yon lekòl ki beni. Wi, se enpòtan. Priye pou elèv yo. Mande Bondye pou l fè w konnen, donk, yo chak, paske chak elèv ki anfas ou, se yon blòk konesans. Chak elèv ki anfas ou, se yon inivèsite, se yon mond. Chak elèv, se yon lòt mond diferan ke li ye. Mande Bondye pou w kapab konnen yo byen. Chèche konnen a Dye sa elèv yo bezwen, sa yo bezwen, e ki sèvis y ap tann nan men w chak jou. Pa janm bliye fè sa. Fè travay la a la manyè di Seyè pou w ka byen enspire de Dye. Konsilte sal de klas yo, mè frè e sè ami. Èske yo nan okipasyon? Sa vle di se pa sèlman ansèyman ki dwe rèv ou, lapriyè se yon rèv. E lapwòpte tou nan sal de klas yo ap ede w. L ap ede w tou. Tanzantan, etanke sipèentandan, fò w pase konsilte sal yo. Èske elèv yo byen chita? Èske jan yo chita, donk sikilasyon mesaj la byen pase? Èske youn pa nwi lòt? Èske lafason don ke klas yo separe, e Maranata, Jedeyon, Estè, èske yo pa twò kole? Èske pa gen anyen ki pètibe yon lòt elèv avèk yon lòt elèv? Kòman sa ye? Èske konesans lan ou santi vrèman vre li antre nan tout moun? Aprann elèv yo, aprann de yo e aprann de ou menm. Pandan w ap aprann de Bondye, w ap aprann de tèt pa w, w ap aprann de elèv yo tou, mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur. Toujou gen pousyè, gen netwayaj. Fason sa, hein, ay, fason sal la, ou di etidyan yo ye a, lè ou fè sa, w ap toujou jwenn yon akèy chalere nan men etidyan sa yo, paske yo di, ah, mwen gen yon pwofesè, mwen gen yon lidè k ap panse egzakteman, non sèlman avèk lafwa nou, avèk lasante nou, e k ap anbeli legliz la. Y ap santi se toujou yon privilèj pou yo menm pou yo gen yo etanke lidè yo. Paske ou dakò a tout bon pou fè travay la. Ou gen yon amou pou travay la. Donk, lakay etidyan yo, anvè ou menm, e monitè ou yo, yo ap kapab gen yon konesans, y ap ba yo, sa vle di konesans ki ap sòti nan monitè yo, l ap kapab sikile byen nan etidyan yo, e konesans ki sòti nan ou menm nan, l ap ka sikile byen nan monitè yo, e pou transmèt a etidyan yo. E anplis, ban m di w, etanke sipèentandan, li toujou enpòtan tou pou w bay tan ou pafwa nan bibliyotèk legliz la. A, sa se yon gwo bagay m touche la, nèspa vre? Paske la a nou annafè tou avèk pastè yo. Èske pafwa tou pastè nou yo pa koupab? Èske yo pa koupab anvè sipèentandan? Èske yo pa koupab anvè ekòl dominikal la, lafason donk y ap fonksyone a? Èske yo pa koupab tou atravè etidyan yo ki pèmèt ke konesans biblik la pa byen sikile? Èske pastè nou yo de nos jours tou, yo pa koupab anvè monitè yo? Rezon, paske tou senpleman depi yo fin jwenn yon ti dokiman ki sòti pou lane a, se tou! Anndan legliz la pa kote yo mete yon sal, ou dimwens yon bibliyotèk, yon lye pou moun yo, donk, pwije konesans, chèche konesans. Sa se yon lòt pwoblèm. Wi, se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm ki ogmante ankò nan legliz la. Rezon ki fè nou di se yon pwoblèm, paske pa bliye, donk, doktrin legliz la, li dwe egzakteman chita anndan yon bibliyotèk, de tanzantan pou doktè legliz la, sa ki la pou analize tèks yo, ebyen pou l kapab pase men ladan l, pran swen li, anbeli l. E lè sa tou, se pa sèlman nan doktrin nan ke li pral anbeli l, l ap kapab jwenn lòt ti rechèch anndan bibliyotèk la, dokiman, donk ki bon pou legliz la. Paske nou pa dwe rete sèlman nan dokiman pa bon, fòk gen moun k ap kreye, fòk gen, donk, alò ekriven anndan legliz la, donk ki kapab ekri de konesans ki bon, e pastè a osi, donk ki toujou ap ekri de konesans, ebyen dokiman sa yo dwe genyen egzakteman sa bibliyotèk anndan legliz la. Lè sa monitè yo, elèv yo, e sipèentandan, chak grenn moun, e menm yon vizitè tou, pafwa l ka vin nan legliz la epi li jete yon koudèy, l a gentan jwenn yon konesans e l ap wè legliz sa se yon legliz ki beni an tèm de konesans, w ap wè nòmalman l ap fasil pou kapab ramne, donk, m vin e kèk moun anplis anndan legliz sa pou rann legliz sa grandi pi plis. Sa di ke, mes frères et sœurs et amis, chè pastè nou yo, chè pastè nou yo, li enpòtan. Se pa sèlman panse a gwo konstriksyon, gwo batiman, enstriman, e mizik, men panse a yon bibliyotèk tou anndan legliz la. Sa ap ede konesans moun yo anpil. Ok? Donk, e lè sa tou, w ap wè doktè legliz la ki se sipèentandan, li p ap gen pwoblèm pou l fè, pou l pran swen tèks yo nòmalman, pou l touche maladi yo, e pou e paske konesans li ap vrèman vin elve, l ap kapab gen yon bon enèji anfas elèv yo. Donk, twazyèmman, nou te di aimer les personnes qui vont son conflit. Aimer les personnes qui sont son conflit. Sètadi ke anplis de efò ke oubyen amelyorasyon yo, ebyen ou dwe fè sikile byen ansèyman ou nan legliz la. E toujou eseye pran ti tan ou pou reflechi kisa ou dwe fè chak jou ak moun sa yo ki anfas ou a, ki konfye w vi espirityèl yo a. Ou konprann? Donk, pa janm bliye etan ke tèt pansant, oubyen ansenyan, oubyen doktè ki la pou legliz la, toujou, toujou, toujou panse sa, moun sa yo, yo bezwen ou, e paske w se yon reprezantan pou yo, donk, yon sous de benediksyon ou ye pou yo. Toujou ap siveye ak moun ki pa vle vini nan lekòl la tou. Sa enpòtan, toujou ap siveye ak moun ki pa vle vini nan lekòl la. Konseye yo avèk sajès e lamou. E pafwa menm kite domèn sa tou pou sekretè legliz la mete plis sajès lakay li, plis lamou pou l kapab ede w siveye jan de moun sa yo. Prezidan klas yo, monitè yo, e n kapab di ke prezans yo, yo toujou, yo dwe toujou enpòtan nan zye, nan zye egzakteman sirentandan. Sirentandan dwe toujou ap jete yon koudèy sou yo e toujou dwe gen kontwòl yo anndan legliz la. E siveye sou yo, siveye sou yo. Pase pafwa gen nan yo ki konn vini vant yo vid, yo pa gen ase denèji e ou konprann, pase yo toujou di sak vid pa kanpe. Pafwa moun nan vini, se pa ansèyman ki pa t ap byen sikile non, men lefètke li vini fen, li vini ajen, li vini vant vid, donk li vin pa gon fòs vre pou l kanpe anfas lekòl la, w ap wè ke lòske l ap pale nan dyalòg li, fòk sirentandan toujou ap kontwole moun sa yo de A a Z. Nan dyalòg li, w ap wè gon kapasite k manke devlope lakay li. Sètadi ke li grangou, men si l grangou, kòman pou l fè bay tout enèji l pou l mete les points sur les i, hein, pou son yo byen sonnen, byen sòti, w ap wè ke ap gon fay kanmenm pou jou sa. Sètadi, pa sèlman veye sou konesans lan ke moun nan fè pase a, veye sou konpòteman l tou, veye sou abiman l, veye sou vant li. Humm! Sa a enpòtan wi, se pa fasil, men se devwa w. Se devwa w, se devwa w frè m, se devwa w. Donk, li toujou enpòtan pou w ap siveye, siveye sou jan de moun sa yo, hein. Paske se yo menm ki ap degaje enèji, donk, anvè, anvè legliz la, anvè klas la. Se devwa w, mes frères et sœurs, amis. Donk, se devwa w pou konnen tout ti sekrè, sitou nan moman lekòl la pral demare. Donk, ou dwe gintan kapab kouvri tout ti lakin, tout ti erè, pou pa kite yo glise, pou pa gen, pou pa gen yon pwoblèm ki pral enpeche lekòl la pou jou a jwenn benediksyon li. Èske w konprann? Donk se vrèman enpòtan, sitou lè lekòl la pral demare. Fòk li demare avèk yon vitès. Avèk yon vitès, e se sa pral pèmèt ke pou jou a, e tout bagay pral ap fini trè byen. Si l demare lantman, e alò, ou p ap kapab genyen, donk, kontwòl lekòl la vrèman. Kòman pou l fè tèmine byen, pou elèv yo byen aprann, pou yo sezi leson k pral sikile a. Non, yo pa kapab. Donk, sa vle di ke nan chak reyinyon yo, toujou ap kesyone, kesyone monitè yo pou ka, pou ka jwenn konesans kache lekòl la. Paske pa bliye lekòl la toujou gen konesans ki kache. Konesans sa ki kache a, se moun ki abitye ak elèv yo, ki pèdi tan avèk yo. Se li menm ki genyen yo. Li konn tout elèv yo. Li konnen yo de fil an zegwi. Li konnen yo. Li ka pale w de yo. Donk, sa di ke toujou kesyone monitè yo pou w kab konnen yo. E ou menm tou etanke sirentandan, pafwa fò w fè yon travay ki sipase monitè a, fò w toujou bat pou gen kontwòl elèv yo tou. Pafwa fè ami avèk yo. Mare chenn amitye avèk elèv yo. Paske gen bagay yo ka pa vle monitè a egzakteman konnen wi, men ou menm ou ka dekouvri yo lakay yo. Ou ka dekouvri li lakay yo. Donk, ann di ke lè sa a, w ap wè kijan legliz la ap grandi, grandi espirityèlman. Sètadi ke wòl sirentandan, mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur, se desizyon w yo dwe, ou dwe pran yo o non de Jezi. Alò, nou di w sa, ou dwe pran desizyon yo o non de Jezi Kri. Donk, e, paske ou se prensipal lidè, lidè apre pastè a. Donk, e, menm jan pastè a li menm, tout sa ke l ap fè pou legliz la, e, espirityèlman, e, se o non de Jezi. E se Kris w ap wè k ap viv ladan l, ebyen se de menm tou ou menm ou dwe kite Kris viv anndan w, paske ou se sèl edikatè e administratè, sa vle di ke ou se ou menm sèl k ap administre e egzakteman donk lafwa moun sa yo, si tout fwa se ou menm ki gen kontwòl pou administre lafwa yo, ebyen administrasyon lan li dwe fèt yon fason byen planifye e planifye w byen etanke òm de vizyon, optimis e anthousiasme, e donk ou dwe gen yon metodoloji, yon metodoloji klè e pafèt. Ki vrèman bon. E lè sa a, ou vin yon pwofesyonèl anndan domèn nan, nan travay ou a, ou vin yon pwofesyonèl. Donk, mes frères et chers amis dans le Seigneur, e sa nou vle di w pa la, etanke etidyan, etanke sipè, alò sirtendan, etanke monitè, e poukwa pa, donk, pastè nou yo tou. Sa ki enpòtan pou travay sa kapab vanse vè lavan e anrichi konesans legliz la e grandi legliz la sur le plan social, se mete tèt nou ansanm. Nou tout ansanm, ann konbine nou ansanm. E lè sa, n ap wè kòman travay sa, se yon travay ki bon, e se yon travay ki vrèman bon, vrèman agreyab nan zye mond lan k ap gade nou e ki kapab ramne des âmes à la repentance, des âmes perdues à la repentance. Nou deja di w yon gran mèsi dèske ou te prete atansyon avèk seyans de fòmasyon sa a. N ap toujou pote yo pou ou. E donk, se te twazyèm chapit la. E rès yo, n ap mande ou va rete konekte ansanm avèk nou pandan w ap abòne avèk chanèl la. Pataje videyo sa yo, like yo. E se zanmi pa w, Pastè Herman Augustin. Mèsi anpil, ke Bondye beni w.